Ansyen prezidan ameriken Donald Trump pèdi devan lajistis nan demach ke l ta fè pou l ta retade pwosè sivil sa ki ta sipoze antame kont li pou fwod nan leta New York. Sa vle di ke Donald Trump pral gen pou l parèt devan tribinal la lendi 2 oktòb k ap vin la pou reponn akizasyon fwod ke l ta fè nan reklamasyon sou byen li yo ak pwopriyete prive li yo ki gen ladann byen imobilye kay Mar-a-Lago li a ke l gen nan Miami, kote ke l te bay fo evalyasyon sou yo yon jan pou l jwenn pi bon kondisyon sou prè lajan nan men etablisman finansye yo. Yon panèl de 5 jij nan yon tribinal dapèl nan lakou New York te rejte yè jedi 28 septanm nan yon mosyon ke Donald Trump te depoze kont jij ki sou dosye a ki rele Arthur Engoron atravè yon demach legal ki vize jij la. Demach sa a ki t ap chèche ranvwaye jijman an kont Donald Trump. Rejè demach sa a te vini tou aprè ke jij Engoron te deside ke Donald Trump te responsab pou fwod. Jij la te di ke gen prèv konklizif ki montre ke Donald Trump egzajere estimasyon fòtin li de plis pase 2,2 milya dola. Se sa ki parèt nan rezime jijman pasyèl sou ka a ke Pwokirè Jeneral New York la, Letitia James, te prezante. Avoka Donald Trump yo te akize jij Engoron ke l te inyore yon lòd ke tribinal la te bay, ki daprè Donald Trump te egzije jij la mete sou kote ka Pwokirè Jeneral Letitia James lan, paske anpil nan reklamasyon li te fè yo te twò ansyen. Men jij Engoron te di madi pase ke l te kwè ke desizyon avan an ki te pran nan yon tribinal dapèl pa t gen ase efè sou ka a li menm. Pwokirè Jeneral Letitia James t ap mennen ankèt sou Donald Trump pandan plizyè ane deja. Nan mwa novanm pase a, li t ap chèche asiyen Donald Trump pou omwen 250 milyon dola damann e li te mete entèdiksyon pou pitit Donald Trump yo pa ka fè biznis nan New York, avèk tou yon entèdiksyon kont òganizasyon Trump yo. E se byen ta mèkredi pase a ke biwo pwokirè jeneral la te divilge lis temwen k ap gen pou parèt nan jijman sa a, yon lis ki genyen plizyè santèn non ladann. Donald Trump ansanm ak pi gran pitit gason li yo parèt nan lis temwen yo. Ansyen chèf finans òganizasyon Trump yo, Allen Weisselberg, ak kontwolè Jeffrey McConney, non yo tou sou lis temwen yo. Lis la gen ladann tou yon ansyen avoka pèsonèl Donald Trump, non Michael Cohen, ansanm avèk non pitit fi li Ivanka Trump sou lis lan tou. Avoka Donald Trump yo ansanm ak lòt akize yo pa t vle fè okenn kòmantè, e ni biwo pwokirè jeneral la di ke yo pa gen okenn kòmantè ke y ap fè sou ka sa a. N ap presize ke pwosè sivil pou fwod nan leta New York la pa gen rapò ak 4 lòt akizasyon kriminèl ki pandye sou tèt Donald Trump. Youn nan yo gen ladann akizasyon pou tantativ ranvèse eleksyon prezidansyèl 2020 yo. Donald Trump te plede non koupab pou tout akizasyon sa yo e li konsidere tèt li kòm yon viktim gwo pèsekisyon nan men demokrat yo. Pou VOA Kreyòl, Valerio Saint Louis, New York.